Rezo Nòdwès ap salye w. Aktyèlman la nou nan ri kapital Boulanger, Okay. Ki sa w ap tann de Brezil antanke premye patisipasyon l nan koup di mond Qatar 2022? Monchè, nou kontan. Se avèk kriz peyi a nan moman sa la, se yon plezi pou nou chak lè nan moman sa rive. Men, jodi a la, nou menm ki fanatik Brezil, sa nou di, se jodi a sa kòmsi se pou nou, e se jodi a koup di mond la kòmanse. Men sa n ap tann de Brezil la nou poko jwenn li. Men ou konnen Brezil se Brezil. Brezil se konsa l toujou ye. Men nou pa pè ti sa. Ay, fanatik Ajantin yo ap tann, men nou menm, n ap lite. E nou sot gade premye mitan la e ki fini 0-0. Èske sa se yon move sinyal li oubyen yon move sansasyon pou Brezil? Monchè, l pa yon move siyal. Sa k fè m di l pa yon move siyal, Brezil, jan m sot di w la, Brezil ret Brezil. Nan dènye lè, toutan abit la pako soufle, nou poko di nou menm nou pèdi. Paske nou menm se konbatan n ye, n ap goumen. Jiska mentnan, nou kwè, nou ret konfyan ke Brezil ap bat match la. Monchè, plis ke kwè. Plis ke kwè paske jan m di w la, se abit la n ap tann. Depi abit la poko soufle, nou konnen Brezil ka bat. Dakò, se te yon plezi, Rezo Nòdwès. Ok, se yon plezi pou nou tou.